E lè m ap fè show off yo, m gen bagay yo vre wi. E pa nan mall mwen ye la, ni m pa nan lari non, anndan kay mwen m ye. Bon gade, ou wè pyebwa? Èske w wè pyebwa? Wè? Gade. Anndan mall gen pyebwa, gen raje. Se de koze mesye. Mezanmi wo. Bon sa pou l fè tout bagay sa yo? Sa pou l fè tout bagay sa yo? Epi di ti mesye yo, oh! Gade m t ap bliye, m t ap bliye, m t ap bliye, m t ap bliye. M t ap bliye, gade! Gen bagay ki koke anlè toujou wi. Mezanmi! Gade koze. Enbyen, se yon mall ou genyen, bas? Epi fò m di nou byen tou wi, e pa sa m gen m ap montre nou la non. E sa m poko mete. Sa e sa k poko mete. Gade yon koze mesye, gade yon koze. E pa sa m genyen m ap montre nou non. E sa m poko mete wi. Ou wè sa yo pou yon videyo sèlman. Ti mesye, di kowona mèsi. Paske sa m pare m al fè nou la a, wè di kowona mèsi. Wè m pral fè nou respekte moun. Wè paske nou poko konn moun mesye. Ou konprann? M di nou sa deja. Pa gen show off pase m. E fanatik, dezòmè piga n janm konpare m avèk pèsòn moun oke. Epi di ti mesye yo sispann montre moun bwat vid. Show off pa fèt konsa. Lè w ap fè show off, fò w konn fè show off pou fè show off. Ou konprann? Fò w retire bagay yo anndan bwat yo pou moun wè bagay yo. Fò w retire bagay yo anndan bwat la pou moun yo wè yo. Bwat yo pa ka vid n ap montre yo mesye. Non, sa pa bon. Sa pa bon ti mesye, sa pa bon. Oh non Jezi, gade m. Epi, fanatik, si m ta vire, si m ta vire bagay sa sou mwen la pou n ta wè m. M move amò wi la. Gade koze mesye. Gade. Ok. M pral di nou bagay la. Lè nou wè videyo sa epi n ap bay repons sa. Èske se djòlè m djòlè oubyen se fre m fre? Nou pral wè m. Nou pral wè m. Talè nou pral wè m. Ou wè nou pral wè m. Nou pral wè m. Nou anvi wè m? Nou anvi wè m? Nou ta renmen wè m? Nou ta renmen wè m? Nou ta renmen wè m? M anlè, m anlè m atè. Gade koze mesye. M tout kote. Nou ta anvi wè m? Fè nou wè m? M pral fè nou wè m tande. Men mas. Men mas. Mezanmi. Semèn sa an je m kanpe wi. Gade m. Ebyen ti nonm sa menm. Gade koze mesye. Je nan pye. Je anba. Je nan kò. Je nan je. Je nan tèt. M di nou sa mesye. Lè w ap fè chwa gon jan pou kanpe, gon jan pou kanpe. Montre bagay la se youn men kijan w ye. Èske se jan sa nou ye? Nou pa konsa mesye. Nou pa konsa. Ou konprann? Nan frechè map big up Gracia Delva ok lèm di big up Gracia Delva mesye gen diferans gen mete rad gen kouvri kò ok nou wè sa nou wè sak sou mwen an la sa vann 1200 dola ok sa wè konplè sa vann 1200 dola vèt èske nou konprann sa kap fèt la la ok so gen mete rad gen kouvri kò a lè w kouvri kò w ou pa sal. Bon tout moun wè, tout moun wè ti figi w fre bagay sa yo, gon ti bagay sou ou, bon men kisa k sou ou? Kisa k sou ou? Ou konprann? So lè w kouvri kò w, e lè w pa gen, e kòmsi, e lè w pa gen anyen ki gen non sou ou, ou konprann? Ou konprann? Sa vle di gen mete rad, gen kouvri kò. Ou wè la, la m met, la, mwen mete rad, m pa kouvri kò non. Bon, m gen kòb antèman sou mwen la wi. Gade koze mesye. Bon, m poko, bon. Men nonm, men nonm nan kou m. Gade koze mesye. Kòb antèman sou mwen la wi. Gade koze mesye, gade koze mas. Bon ti gason sa ou menm. Gade koze mesye, gade koze. M pa nan mall non mesye, m pa nan store non mesye. Anndan lakay mwen m ye wi. Sa k rive, chanm pa ka pran bagay ankò non, m oblije pran galri. E deyò m met mezanmi oh. Deyò wi m met bagay. Gade mezanmi bon sa m fè, sa pou m fè tout bagay sa yo mesye. Sa m fè tout bagay sa yo mesye. Fanatik di moun yo men kijan yo fè show off tande. Sispann montre moun bwat vid tande mesye ok. Epi depi nou rive sou mas sa ti mesye, limyè wouj. Di kowona mèsi anpil pou sa m te pare m al fè nou la, nan etchèmay nou an. Ou konprann, kowona sove nou mesye. Lè m di nou se pou plezi m fè mizik, nou panse se jwèt mesye. M pa gen sponsor non, m pap jwe pwogram non mesye, kijan m fè achte sa yo? Gade koze, a kisa m achte sa yo? A fèy lila?